Pa kite anyen entimide w. Ou fèt pou yon rezon ki byen detèmine. Ou genyen yon misyon. Pa gen okenn moun nan vi a ki ka panse pou ou. Se vre, gen moun ki la pou bay konsèy, pou bay enfòmasyon, pou bay ide, pou bay oryantasyon. Men sèl moun ki genyen otorite pou pran desizyon nan reyalizasyon rèv li a, se ou menm. Poutèt sa, si w pa kontwole lespri w, pa gen anyen nan vi a w ap ka kontwole. Paske lespri an se yon eta espirityèl, ou dwe kontwole l ak pran swen l nan disiplin epi bon abitid. Lè sa a, w ap genyen asirans nan ou. W ap genyen konfyans pou plante semans ki nan ou a. Lè w plante semans ki nan ou a, l ap donnen. Lè l donnen, w ap replante l. Lè w replante l, w ap fè pepinyè. Lè w fè pepinyè, w ap simaye l. Lè w simaye l, w ap tounen yon forè. Jan mond lan wè w la, se pa konsa ke ou wè mond lan. Paske pèspektiv ou a li inik, li diferan. Devlope tout kapasite, tout talan, tout kalite ou genyen lakay ou pou w reyalize rèv ou a. Pou w fè gwo bagay nan vi a. Men ou bezwen fè yon ti aksyon. Yon ti aksyon. Yon ti aksyon. E lè sa, w ap kapab reyalize gwo bagay. Se vre gen echèk, se vre gen desepsyon, se vre gen twou, se vre genyen tout kalite bagay ki pa bon nan vi a. Men lè w gen kontwòl lespri a, w ap reyalize gwo bagay. Si ou pa kontwole lespri w tou, lespri an li menm l ap kontwole w. Lespri an se sous tout richès. Pa bliye, Follow Désir Innocent sou Facebook, abòne avèk chanèl YouTube Désir Innocent, bay videyo sa yon ti like.